pa konprann mesye. M fin rele dam lan, li fin di m vin tann li, m kanpe la m ap tann li, m poko janm ka wè l. Wè, 5 minit m ap tann, depi 5 minit pase m pa wè l, m al fè yon kou ankò. M pa ka nan bagay sa. Bèl timoun. Oh, avanse, bon, w ap pase, ou pa menm bay, kòman w ye menm, kòman w ye? Oh, yon bèl ti granmoun kon w, kòman w ap mache ou menm sèl nan lari a konsa? Mache pou kò m. Se vre? M pa gen mennaj non. Bèl timoun kon w ou pa gen mennaj? Wi, mwen ak mennaj mwen kite fwa dènye. An, w ak mennaj ou kite? Konsa touche a, mwen m tou sèl la, wa nan kwen m vin panse m pa gen mennaj non. Oh no! Ya, m pa konn si l ap posib pou m ka ba w yon woulib cheri. Enben, a votre service. Oh, enben nou pa gen pwoblèm non. M ap ba w woulib la. Oh, e moto w kite? Ya, poukisa pye m te wo, m pa ka ba w woulib sou moto? Oh, poukisa? Sa vle di sa ye la? Oh. M tande ti gason, w ap fè m kaka konsa. Alò, pye m pa fè m konsa, tande. Mesye, kòman medam sa yo pran moun menm? An, m wè l ap vini ak de ti bèy, kounya m di m ap ba w li, li panse se yon moto m lan. Gèt mare nèg, kaka. M lage m nan, e vre.